Monchè Fantom, m ap di w yon bagay men. Ou wè sa m pa vle fè a, m ap oblije fè l. Pase m wè tout jounen w pran entènèt ou ap ranse pou w rive sou non m. Oke? Mwen menm, m gen fanmi, m gen pitit. Ou menm ou pa respekte fanmi w, ou pa respekte pitit ou. Pase lòt jou m ap wè w ap fè yon live devan pitit ou, di m pitit fouk gen 21 an, se yon mòd betiz w ap di, se yon mòd tenten w ap pale, paske w san respè. Mwen menm m pa vle desann nan nivo sa a. Paske m gen pitit mwen ki swiv mwen tout kote. Gen de bagay m ap santi m wont pou m di. Men an menm tan tou m ap oblije reponn ou. Paske m gen pitit mwen ki gen laj k ap gade sou entènèt la, k ap tande kijan yon moun ap trete papa l, m ap oblije pale avè w sou entènèt la. Oke? M ap oblije fè l. M pa t janm vle fè l, men m ap oblije fè l. M ap klase w nan wòl ou kòm visye. Oke? Kòm gang. E ou menm, m ap di w yon dènye bagay. Jodi a ou wè si moun ka kontribye m avèk bagay gang, se ou menm ki koz sa. Paske se ou ki konn byen a gang, se ou ki konn byen a vòlè. M pa janm byen a gang nan vi m, m pa janm byen a vòlè nan vi m. M pa konn fè moun tire moun pou mwen. E ou konn fè jan de bagay sa yo, m pa ladan yo. Oke? M pral pale avè w menn. Fò m byen pran san m pou m pale ansanm avè w. Fò m di w byen. M tande w ap di m fè tchoul boujwa. Ki tchoul boujwa m fè l? M gen tchoul boujwa? Kòman m tchoul boujwa? Nan ki sans w ap di m tchoul boujwa? Fò m te rete an kokorat ansanm avè w toujou ap mande moun. M konn mande menm jan avè w menn. M se yon mandyan menm jan avè w. Se yon mandyan w ye menn. Tout moun nan zòn nan gen yon konn mande. Di m ki jou yon moun konn anbèt devan l m konn mande menn. Depi lè w konnen, wè ti biznis mwen m toujou fè menn. Magali ou wè k te rete bò kote nou nan ri Nikola a menn. Tout lè m ap kòmanse, m ap achte deyodoran nan men Magali, m al revann wi menn. Avèk moun wi, pou m fè ti benefis pa m wi menn. Sa vle di depi lè w ap grandi avè m, ou kwè m se yon nèg se wout biznis m konn fè. M konn mande moun, yon fwa nan vi w Fantom, m konn vin di w m grangou. Yon fwa nan vi w Fantom, m konn vin lakay ou, m mande moso manje nan zòn nan ri Nikola, pandan m ap manje kay tout moun, tout moun se moun mwen. M konn fè sa lakay ou. Monchè ou trè pèmèt, ou trè frekan depi w rete se nonm w ap itilize. Monchè si w fistre pa mwen pou fistre chache yon zam ou tire tèt ou menn. Paske se ou k mennen vi w jan w ye a. Ou pa menm wont menn. Ou pa menm wont menn. Gad eta manman w ap viv nan ri Nikola la ansanm avèk frè w nan kras, bal ap tire. Hein? Ou ta chache yon jan w retire fanmi w anba. Ou vin chita sou entènèt bwè kleren, di moun ou gen lajan, ou sesi ou se lòt bò, tèt nan gèt, w ap pale yon pakèt tenten. Gad eta moun yo ap viv anba. Kounye a w ap trete m sou entènèt, ou pran plas ou pou deboukante l ansanm avè m sou entènèt menn. Kay ou rete nan, moun yo rete nan ri Nikola, e pa kay yo l ye menn. E pa kay yo l ye non menn. Mèt kay sa konn vin touche kay li. E zam ou rale sou yo pran depi 10 zan, m kwè 10, 13 an ou rale zam sou moun yo, moun yo pa janm tounen vin touche kay yo ankò nan ri Nikola. Ou vòlè kay moun yo wi. Avèk ti Grèg, polisye ti Grèg ou te fè rale zam sou moun yo wi. Ti Grèg mon konpè wi. Ou konn tande m konn fè, ou wè ran sosyal mwen, m konn fè wout sa w fè yo la. Iska Site Solèy chèf gang, se mon konpè w ou fè l batize pitit ou wi menn. Ou frekan anpil menn. Sa vle di, depi yon moun pa pran menm liy avè l, li pa fè menm wout avè l, kounye a ou oze frekan w ap di m tchoul boujwa, nan kisa m tchoul boujwa menn? E biznis mwen fè menn? E asosye m fè? Pandan w ap di m tchoul boujwa menn? Ou pa janm wete a djòl ou pou di sou entènèt la ke m te vini Sendomeng m te ba w yon kontra. M te ba w yon kontra 6000 dola, m te ba w kontra 6000 dola pou chak 3 mwa. M te ba w kontra, ou pèdi kontra paske w pa respekte, menm sa w ap fè sou entènèt la, moute sou entènèt, di tenten, joure moun, di m ap taye medam, m ap fè sesi, ou lonmen non e biznis m te ba w la, ou pale l mal, nou retire kontra a nan men w, m oblije kanpe l, m di w mèsi, ou mèt manje kòb, lòt rès kòb la, yo p ap kontinye ansanm avè w menn. Atò mwen menm m pa toujou wè pou m fè w avanse. Monchè patnè se sou entènèt la pou m moute pou m pale avè w. Ou wè jan m al pale a, m ap moute m pale avè w menn. M ap moute m pale avè w paske w frekan anpil menn. Al fout retire manman w nan kras nan ri Nikola avèk frè w. Jodi a bal ap tire anba, moun yo anba bal y ap viv anba. Al retire yo kay moun yo vòlè w kite yo anba. Retire moun yo anba menn. Ou fè yo pran moun yo kòm gang tou anba. Sa t ap fè m, mwen menm sa ap fè m mal wi si m ta tande frè w yo pran bal anba menn. Olye w kite bay pwòp pwoblèm ou pou al rezoud e nan mouda moun ou leve menn. Monchè mwen m prè pou ou menn. Apati de demen si Dye vle m ap kraze entènèt la avè w. Apati de demen si Dye vle m ap kraze entènèt la avè w menn. M ap fè w konn kote w sòti menn. M ap di w kiyès ou ye. M ap dechabiye w, m ap fè w sispann pran moun, ou fè moun pran w kòm moun tande w ap di moun konn fè sesi, moun konn fè sela. Bon, on mandjan w ye. Ou kanpe anfas Youri lè Youri te nan eleksyon, ou te pou pye w la Sirena. Ou te pou pye w la Sirena. Ou kanpe anfas nou. Ou goumen nan eleksyon, ou kanpe anfas nou. Ok, nou degaje n, Youri vin majistra. Ou pa menm wont menm. Ou fè 4 mwa, 4 an, w ap touche chèk nan meri an, wi. Chèk mò nan meri an, ou vin touche chèk wi, Ben. Ou pa menm wont menm non, men. Epi lè w ap pale, ou kòmsi w ap pale kòmsi w afò, ou pa yon mèd, men. Ou pa yon mèd, men. M tande w ap di sou entènèt moun vin chèche w, kiyès ki pral mache dèyè w la, mwen menm Izolan k pral mache dèyè w. Bon, ou mande m fè mizik. Ou mande m fè mizik, m pa fè mizik avè w, men. Ou mande m fè mizik nan dènye tan, m pa fè mizik. Paske liy ou pran, ou pran yon liy kokorat, yon liy grapyay. Ou blaze tout efò nou fè antanke barikad. Tout sa nou te fè n mete kanpe, ou kraze yo. W ap pale kaka. Pawòl kaka sa w gen pou pale yo, al fè, al pale yo a Topiyèks ki fè ou fè mizik a Topiyèks pou moun ka fè, pou yo ka wè w la. Topiyèks salanbo nan mizik lan, ou menm ou te pè di l vye mo, al pale l avèk Topiyèks. Men e pa pè m pa, men e pa pè m pè pale avè w non patnè. E pa pè m pè pale avè w non, m ka pran w. Bon ou konn kiyès mwen ye, ou konn jan m gen grenn nan mouda m ka pran w. Bon, ou wè lòt jou m wè ou di yon videyo ou pa kite w leve men sou, e ri m ri wi menn. M t ap pa, gade, m p ap ba w manti, m ta swete, mwen m ta di w ta renmen w fè erè sa. Moutre w yon bagay. Mwen pa t ap janm fè l tou, ou konn kiyès mwen ye. N ap al kraze pòt studio la sou ou nan Sendomeng, devore w. Frekan anpil menn. Tout kako a fè w ap vin nonmen non m nan bagay ou pa sispann nonmen non m nan kako a w tande menn. M nan kako ansanm avè w, w ap di m pa konn viv a moun. Mwen menm ki pa konn viv ak moun nan wi. Mwen menm ki pa konn viv ak moun nan wi. Ou fout kraze barikad, ou menm ki kraze barikad. Tout sa n ap fè, tout pwojè barikad ap fè, depi se pa ou menm ki vin a pwojè a, ou vin ou bwè kleren ou kraze l. Nou pa ka fè videyo, ou vin ou bwè kleren, ou manke medam ki vin fè videyo nan videyo pou nou dega, ou manke moun reyalizatè videyo a dega. E konsa ou kraze tout sa n ap fè. Lè yon nèg tankou moun ka bò kote w, akoz de ou menm lè moun ap di m gang, m pa janm ka di anyen menn. Ou konn gen nèg, m konn byen avèk nèg gang, m konn byen a vòlè menn. Ti Grèg bon konpè w, bon konpè w, ba yon lòt zanmi w lòd pou l tire m wi menn. Se paske nèg la shit, nèg sa reflechi a moral li k fè nèg la pa fizye m. Ou okouran de sa wi. Ti Grèg bon konpè w. Hein? Fè konminezon pou l fizye m. Fizye m poukisa? Paske mwen di non, mwen menm m pa dakò nèg mouri nan zòn nan nenpòt jan. M kanpe anfas misye, m pa janm pale a misye, paske nenpòt jan, nenpòt jèn ti gason nèg yo vini yo mete yon dosye sou li, misye tire l. Kounye a jounen jodi a, ou pèmèt ap moute sou entènèt w ap pale kaka men m ap moute sou, m ap moute sou entènèt la avè w. Al fout retire fanmi w anba la nan ri Nikola. Al retire malere malerèz yo anba la, bal ap tire sou yo a anba. Moun pran yo pou vòlè, yo di yo nan konplo a vòlè anba, paske yo ret anba, tout moun pa ka ret anba, sèl yo k ret anba. Al retire yo anba. Kay anba e pa pou ou l ye. E vòlè w vòlè, le zam ou rale, ou rale sou moun yo lè Ti Grèg te lè yo rale zam, nèg a vin touche kay li, pa menm ka vin touche kay la anba ankò. Nan ri Nikola. Ki kay ankò? On vye kay tòl, latrin. W ap kaka nan latrin. Ou konprann? Al jere bagay sa yo frè m. Pa pèmèt ou, pa janm pèmèt w ap pale konsa de mwen ankò frè m. E wè depi w kontinye, wè depi w kontinye, m ba w defi depi w kontinye. M ap fè entènèt la avè w. Se kisa w vin di m ka, w ap vin pale de bagay barikad. Nou te bezwen barikad, ou te bezwen barikad. Menm si w te bezwen barikad. Al tande mizik barikad konn fè yo non. Si nou te aplike mesaj barikad te, mizik barikad konn fè yo t ap nan nivo sa? Ou t ap mete nou nan nivo sa? Men ki nivo w t ap mete m? M konn tire moun avè nou mesye. N al fout tire moun nou mawon Sendomeng. M konn nan kaka sa yo menn. E pa moun konn ede. Poze tèt ou kesyon menn. M ap ede tout moun sa yo. M ede tout moun sa yo nan yon peyi. M ap peye kay pou moun. M ap fè yon pakèt bagay pou moun. M al nan foutbòl. M fè yon pakèt bagay. M ap ede lapolis. M ap bay lapolis motosiklèt. M fè dòtwa pou lapolis. M ap fè tout travay sa yo. Atò pou nèg barikad ki ta leve ansanm avè m, m pa ta ka fè anyen pou. Poze tèt ou kesyon menn. Egri, fistre, gwo kè. Pa vle moun, sa paske m grandi avè nou. Nou pa kolabore ansanm avè m, kisa pou m fè pou m te kriye? Akoz de nou menm, m pa janm ka di non m reyisi. Paske si m di reyisi, yo wè nèg mwen grandi, yo pa reyisi, sa parèt mal. Men kounye a pa gen kaka konsa. M sòti tèt mwen, m travay, m met grenn nan mouda m. M ap fè tchoul boujwa ap di a, bon oke m fè tchoul boujwa. Pito m fè tchoul boujwa olye m pa fè tchoul bandi, olye m pa fè tchoul gang. M konn manje nan kòb gang avè w, kòb kidnapin avè w, m konn nan bagay sa ansanm avè w. Ou frekan anpil menn. Iska site solèy mon konpò, lè w konn ap pran kòb nan men l m konn la. Ou frekan anpil menn. M poze kò m nan ti kwen m m ap travay. M pa janm dòmi non menn. M ap travay, m mennen vi m menn. Pou m mennen ti vi pezib mwen menn. M ap degaje m gen bil pitit mwen lekòl. Pitit mwen nan lekòl. E nan lekòl prive l ye Etazini wi. O o, sa misye ap di la? Ane lekòl pitit mwen plis ke 15 mil dola ameriken pa ane, plis bil kay, plis tout bil nan mouda m wi. Kounye a ou menm ou kokorat ou chita w ap bwè tafya, fè kaka, fè radòt, fè moun konnen, fè moun sesi, fè moun se lòt, bon w ap vann tèt ou pou wil. Moun ki wil e ri yo ri wi. Kòm e rap w ap fè. Ozetazini ou pa wè, lè yon rapè balanse yon rapè parèy li, ou tou fini, karyè w tou fini wi. Ou pa wè sa k rive 6 9, yo pran l pou snitch. Ou menm e pi gwo snitch ou ye. Ou menm w ap bay manti sou moun ankò wi. Ou p ap menm pale verite non. Epi moun, ti kokorat parèy ou ap di w real, real nan kisa w real lan? E patnè, e men mwen e blag w ap bay, w ap di konsa, ou pèmèt ou di lòt jou, ou pa fè w leve men sou mwen. Gen lòt blag, de Izolan w ap pale la wi, leve men sou kiyès, men menm wi. Monchè, ou gèlè fou, ou gèlè fou, ou gèlè bliye kiyès. Yo patnè, m saj, m toujou ret saj menn. Trè saj. Men w konn sa. Ou konn sa, ou konn nèg sa sa l ka fè li menm. Ou konn nèg mèt rale zam sou mwen men m ap goumen avè l. M pa bezwen di w pou ou menm. M t ap dechire w. Frekan anpil menn. Al fout retire manman w, frè w yo anba nan ri Nikola. Sorry si m di sa men m pa ta sipoze repete sa pou moun yo tande men. E mwen menm lè m ap di l la e pa kòmsi m ap blaze moun yo, li fè mal. Moun yo ap viv nan kras anba a, bal ap tire sou yo, malere yo kouche anba a bal. E pa vle yo pa vle kite l. Yo pa gen pyès kote pou yo ale menn. Fon w jan al retire yo anba a. Al regle pwoblèm fanmi w. Ok al regle pwoblèm fanmi w menn. E sa pou fè. Kyè de fanmi w. Ou chaje pitit. Ou pap peye lekòl pou youn. Ou pap fè anyen pou youn. Ou pap regle anyen pou moun. Ou pap regle yon mèrd ke mande moun. Ki travay ou fè m tande w ap di w gen kòb. Ki travay ou fè ke mande moun. Ki travay? Ki studio? Studio nan Sendomeng yo ba w kòb? Mizik ou fè yo ba w kòb pou viv? Yo ka peye bil kay ou? Kisa ou fè pou ou? Pa al fout chache bagay ou fè. Pa al fout pran studio sa fèmen l al chache travay pou fèmen l. Si se 2 kès dlo, al mete devan kote w la pou vann kès dlo. Al vann kès dlo tande men pou chache lajan pou met nan pòch ou, pou teke fanmi w. Ok? Se konsèy sa m ba ou. Sispann nan mouda m menn. Tout jounen w nan mouda m, ou nan mouda m, ou nan mouda m. Sispann nan mouda m menn. Yo, m pa fè biznis avè w. Yo, m te eseye fè biznis avè w pou m te sipòte w, ou voye kaka m mete w nan kwen. W ap ranse. Ou pa moute sou entènèt la pou di Izolan te ba w kontra Sendomeng 6000 dola chak 3 mwa. Ou pa al di sa sou entènèt la, m te ba ou l. E lè m t ap ba ou l la, m te rele, m te rele, m te rele, kòman patnè a rele, patnè ki gen, ki babè, ou t ap mache di babè pou ou l ye a. Gad ki foli w genyen. Oke? M te avèk ti kòk ki te la. Nèg yo te la wi lè m t ap fè, lè m te ba w kontra a. Apre sa w moute sou entènèt w al derespekte paryaj fanm mwen. W ap di tenten, w ap di bagay, m fout kanpe kontra a menn. Kisa w te ka itil? Ou pa t ka itil anyen. E se Ebre menm ki t al fè l paske m te al pale pou m te di e patnè m ou ye, ou grandi avè m, e frè m ou ye, m vle w fè kòb. Men w pa menm vle fè kòb pou tèt ou menm, w ap vin, kounye a w ap vin ranse, w ap vin di tchoul boujwa. Nèg sa ap tchoul boujwa. On boujwa m ye menn, nan lespri on boujwa m ye wi menn. Epi m toujou di nou sa, bann kokorat. E kote n soti ak fè n panse konsa? Boujwa pa yon ras, boujwa se yon klas. Se travay ou travay w al nan klas la. Jodi a la mwen menm m ap travay, m gen dwa pa ka al nan klas boujwa, men m ap travay pou pitit mwen oubyen pitit pitit mwen vin boujwa tou. Frekan. Epi m boujwa nan mantalite. Jan m ap viv la la, m ap viv byen menn. M ap viv byen menn. M ap viv byen, m ap viv byen, byen, byen menn. San strès. M pa gen dout moun sou kè m menn. Tout sa moun ap di nan djòl yo radote y ap radote. M poko janm fè anyen k mal nan vi m. M gen konsyans, ak konsyans mwen m ap viv. M ap ranse menn, ranse. M bay, m te toujou bay geto respè. M te toujou nan geto, m bay tout geto respè menn. Pa gen nèg nan geto tout bon. Yo te konn peye m pou m vin jwe lè m vin jwe nan geto. Nòmalman kounye a m vin fè yon chwa. M vin nan yon lòt kouch sosyal. Gon, m vin gen liy politik tou, gen de bagay m pa ka fè, m pa ka desann nan geto a, depi m desann nan geto. Gade yon egzanp ki te fèt, m t al nan geto a, Tony Mix t ale, valè atis k al jwe nan geto a, valè atis k al jwe nan geto, Nu Look al jwe, hein, Enposib al jwe, al gade, tout pawòl yo di se Izolan. E kòmsi moun ki t al jwe pa t anyen. Men lejou mwen menm m te pase nan geto a, tout moun lage nan mouda Izolan. Tout moun lage nan mouda Izolan. E pou di, e pou poze tèt ou kesyon poukisa yo lage nan mouda Izolan pandan tout moun sa yo t al jwe. Paske moun yo pa wè m menm jan a tout moun sa yo. Dezyèm bagay ki yon pwoblèm, ki gen pi gwo pwoblèm an Ayiti, depi w reyisi yo mal wè w. Paske 90 pousan moun pa reyisi an Ayiti. 10 pousan ki reyisi an, pa gen moun ki kwè moun sa ka reyisi vre. Se yon pwoblèm, se ènmi l li ye. Oubyen se moun sa k fè l pa ka reyisi. Pandansetan nou te la, nou t ap fè barikad, ou pa t pran barikad pou anyen. W ap vin pran pòz ou se barikad. Nan kisa ou barikad la? Konbyen kanaval barikad ou fè? Ou toujou ap vin pale kaka. Konbyen kanaval barikad ou fè? Lè kanaval barikad ap fèt, ou toujou la ou vini. Konbyen kanaval barikad ou fè? A ki tit kanaval barikad ou vin deja? W ap vin pran moun daso, ou toujou bezwen pèt sou entènèt la, se wou, se lòt bò, se lòt bò. Patnè papa, m pare papa. Nenpòt lè w pare a, m pare frè m. Yo, apre sa, m pa nan kaka sa. Frè, sesi, ou pa frè m, ou pa pitit manman m, ou pa pitit papa m, ou pa frè m, m pa konn anyen de ou, m pa bezwen janm nan pale ansanm avè w. E m te mèt mouri, pa vin nan antèman m. E si w mouri tou, m p ap vin nan antèman w. Paske w frekan, sa w ap fè a djòl ou, ou konnen. Sa w bezwen fè sou entènèt la, ou konnen. Ou wè ki tapajè kokorat dèyè do, ki pa menm ka rele dèyè yo menm. Ok? Lè m ap pale de tapajè kokorat, se pa de nèg m konnen non. Pa gen mwen ekip nèg ki di tèt yo tapajè, m pa t janm konnen yo. M pa konn kote yo sòti nan zòn nan. M pa konn kote yo sòti, m pa konnen yo, m pa t konn kote yo, m pa konnen yo menm. Se yo menm ki pran, kounye a ap fè pawòl, met pawòl nan djòl ou epi nou ap vin radote. Sou kiyès w ap radote a? Sou Izolan wi menn. Sou Izolan wi menn. Izolan wi menn. W ap vin radote sou mwen menn. M konn tou m gen pwoblèm kay pou m peye. M konn gen pwoblèm, m konn gen pwoblèm kay mwen pou m peye. Ou menm lè w gen pwoblèm kay ou, m desann, m vin jwenn ou. W ap koupe, w ap mòde dwèt k ap met manje nan bouch ou. Bon, si w ka fè Youri sa w te fè l la devan Jovenel, devan Jovenel, poutèt on milyon goud yo te ba w pou sòti on cha, ou t al kanpe sou on tèt cha pou di mete yo nan prizon, devan Jovenel ou te di sa, gen bagay ou p ap fè? Epi w ap pale kaka. Di m ki prezidan k moute la w pa pran kòb nan men l. Monchè, sou entènèt la pou m al avè w wi menn. Di m ki prezidan k moute ou pa pran kòb nan men l ou menm, visye. Di m ki prezidan k moute. Mateli, ou te nan Mateli. Jovenel, ou nan Jovenel. Mèt Seyan, tout jounen w ap pran chèk nan men Mèt Seyan. Tout jounen Mèt Seyan ap ba w kòb. Lè Jovenel ap fè moun mawon, ou di Jovenel fè yo mawon menm. Pandan Seyan ou t ap rele Seyan papa. Di m ki pouvwa k moute w pa ladan l ou p ap pran kòb. Sou Youri, ou betize Youri, ou fè tout bagay sou Youri, ou fè 4 an w ap touche yon chèk nan lameri. Chèk mò. Voye foto chèk la ba ou. Papa visye. Bijou sa k tiye m nan. Misye kanpe, ou kanpe sou entènèt w ap di m pa konn viv ak moun, mwen ki pa konn viv ak moun nan. Mwen ki pa konn viv ak moun nan. Ti Jak ki dèyè do. M pa t fè l pou Ti Jak, MNM e frè m. Bòbò e te manman nou tout. Bon ou menm ou te konn al dòmi kay Bòbò. Wè Bòbò ap fè manje pou ou. Mwen sa poko janm rive m. Manman Ti Jak, manman MNM. Ti Jak mache avè w, MNM mache avè m. Ti Jak se tapajè, MNM se zoublòd. Pa gen diferans ant tapajè e zoublòd. M pa gen pwoblèm sa yo. Pwoblèm sa yo pa janm rive sou mwen. Nèg pa m toujou alèz avè w ke tout lòt nèg Barikad. Pase yo toujou panse zoublòd, tapajè, se menm bagay. Hein? Kounye a gade mwen menm w ap di ki pa konn viv ak moun. Kòman m pa konn viv ak moun nan menm? Manman MNM mouri, m wè moun y ap pale de bay antèman, premye sa m fè, manman Ti Jak, manman MNM di m m ap peye antèman, m peye antèman. Paske w konnen se mwen ki peye antèman. Ou pa vin ni nan veye, ni antèman. Si Ti Jak gen lespri, oubyen malere a gen dwa gen pwoblèm, l asepte soufri l, l asepte bouche nen l li mache dèyè w monchè. On nèg konsa m t ap mache dèyè l pou manman m mouri. Manman m mouri. Nèg sa nèg ki ka tiye moun pou ou, nèg ka fè tout bagay pou ou. Manman l mouri, e kay manman l ou konn vin dòmi, manman konn leve ap fè manje pou ou. Jodi a li manman l mouri, dèske ou pa gen kòb la pou bay pou sipòte nan antèman. Paske w tande se mwen menm ki peye antèman, ou pa menm met pye w nan antèman. Kounye a w ap di m pa konn viv ak moun, mwen menm ki pa konn viv ak moun nan. Gad antouraj mwen pou w wè non. Pou di m pa konn viv ak moun. Tout nèg k avè m, tout sa m wè m fè nèg la wè yo. Fè tout nèg vwayaje. Ki nèg ou menm ou fè sa yo? Ki kote, ki sa? Di m ki nèg avè w peye kay pou yo, moun lakay ou peye kay pou yo. Kiyès ou fè sa pou yo menm? Kounye a w ap moute sou entènèt w ap di m pa konn viv ak moun. M pa konn viv ak moun. M konn vin wè w Sendomeng, m konn Sendomeng, m konn wè m al nan klèb ansanm avè w. Men lè m gade m wè w gon tanperaman patnè, tanperaman sa pa tanperaman m, ou rive nan klèb la, ou poko menm gon kèp kleren, ou sou goumen, moun ap gade w mal, sesi ap gade w mal. Men e pa sa m ap chache menn. Bagay sa yo m pase yo deja menn. Jounen jodi a m gran menn, m gen pitit mwen menn. M gen pitit fi menn, m gen pitit m renmen anpil, m gen pitit mwen m renmen anpil, m ta renmen l grandi byen, m ta renmen wè l byen, m ta renmen jodi, lè m demen si Dye vle pou m di che. Kote moun te panse m pa t ap ka rive a men m fè pitit mwen rive la. Se fyète m sa, se pou sa m ap goumen menn. Kounye a w ap kanpe sou entènèt w ap mete tout tenten sou do m. Yo, sa w ap fè yo la, e moun ki pa konnen w, ki ka pran presyon oubyen ki ka etone de sa w ap pale yo. Men pa gen moun ki konnen w k ap di repete sa yo non. Men Ti Joël frè nou la, e mouri Ti Joël ap mouri menm. Jan Ti Joël te ye ansanm avèw, e nan chanm Ti Joël nou fè tout bagay, ti fanm konn vin tcheke nou, e baz nou, papa Ti Joël, Breyid, moun yo anba, moun ki grandi nan zòn nan, respekte nan zòn nan, leve nan zòn nan. Papa Joël mouri kòm frè nou, ou pa pa ni nan vi ou pa ni al nan antèman. Ou menm ki pa konn, mwen menm ki pa konn viv ak moun oubyen pa konn viv ak moun. Ala de kaka mesye men. Sa w bezwen fè moun wè w se sou entènèt w al fè l moun wè w. Mwen m prepare kounya patnè. Pa gen moun wè lè wè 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 m fin voye vòys sa ba ou, m pap ba w manti. Make sure depi m tande w di on grenn mo ankò pa gen moun k ap ka kenbe m. M pral sou entènèt la dwat avè w pou m al di moun yo men kiyès ou ye. Yo konn kiyès ou ye deja wi. Men m pral di yo men vrè moun nan. E mwen k konn moun sa a de moun m ap pale a. Men kiyès li ye. Son repwochè, tout sa l ap fè pwòs li ap viv a moun, l ap bay moun, epi l ka repwoche yo demen. E konsa misye viv. Li toujou bezwen pou yo di, Fantom, Fantom, papa kisa, papa rap. Papa tèt nan gyèt. An ki sa w papa rap la? Pou yo rele w papa rap, papa sesi, e dèyè glò sa w ye. Al manje papa rap la non. Pa al fout chache travay ou fè pou okipe pitit ou, pou okipe fanmi w menm. E sa pou al chache pou fè. So next fwa Ou site non m ankò nan kaka w la, m ap moute sou entènèt la. E m tande w di, ou di nèg pa mache dèyè w. Mwen menm Izolan konn mache dèyè moun. Konbyen fwa mwen menm mache dèyè w? Mache dèyè kiyès m al mache dèyè w la? Dèyè kras kaka m prale? Bouda w plen kaka nan mouda w pou m al mache dèyè w. A jan m al mache dèyè w la? Pou m t al mache dèyè w. Pou m ta chache yon moun. Pou m t al ma. Bon, lè w te fantom m pa t mache dèyè w. Kounye a lè w fini an. Ou bezwen fini tout moun menm jan avè w pou m t al mache dèyè w. Ou frekan anpil patnè menn. Ou frekan anpil. Mwen m ap tou di w sa pou m fini. Mwen menm e la m ye. Ok. Lè m vin Sendomeng m toujou la. M toujou la nan Las Americas la. Pou kont mwen. Pran ti gele w yo. Voye yo paske m konnen w p ap ka vini. Sa w konn voye al vòlè telefòn, al vòlè bot ba ou yo. Voye yo sou mwen. On grenn mo pou di yo. Ou wè nèg sa w pral sou li an, tiye l. Ou wè nèg sa yo, tiye l. Paske w konnen depi yo pa tiye m, men menm, a m ap kraze larepiblik monchè. M ap kraze Sendomeng pou kont mwen. M ap kraze larepiblik. Audio Jungle.